La famille internaute, pa gen lanmò, pa gen maladi, men sèt fwa si ka Fednaelle François li menm li grav. Pafwa gen de nèg ou pase nan vi w, gen yon nèg ou te frekante nan vi w, lè ou pa avèk nèg sa ankò, ou pa oblije rele l ex, ni ou pa oblije rele l ansyen mennaj mwen oubyen ansyen mari m. Ou jis di moun sa erè lavi. Pafwa gen moun ou frekante nan vi w, li pa t janm ex, li se yon erè lavi. E menm moun sa, demen si Dye ve, lè w arive jwenn yon lòt moun k ap regle yon bagay serye pou ou, k ap chouchoute w, ebyen se menm moun sa ki pral rann ou lavi enposib. Jounen jodi a, Fednaelle François li menm arive marye ansanm avèk mari l, ebyen lyon kanpe an de pat ti zwazo, lyon kanpe an piyan panpan, lyon di mwen menm bagay sa p ap pase nan boul figi m. E anpil moun konnen Wender ki se mari Fednaelle François, kòman li renmen Fednaelle François anpil, kòman l ap chouchoute Fednaelle François, ebyen Lion li menm deside mete fen nan relasyon sa. Lion deside avili Fednaelle François yon fason pou mari l la li menm pa gen anvi de Fednaelle François ankò. Pa bliye zanmi m, menm si yon nèg konn pase w se vre, menm si yon nèg konn kiyès ou ye lè ou potko avè l, men le jou ke ou avè l, le jou ke ou se madanm li, gen bagay li p ap pran nan men w. Gen bagay li p ap pran nan men w. Nou konnen Fednaelle François se yon moun ki gen vizaj piblik sou entènèt lan e nou konnen relasyon li menm ansanm avèk Lion, nou konnen trè trè byen kisa ki te pase. Daprè ou menm, daprè ou menm, èske mari Fednaelle la li menm pa t konn bagay sa yo? Wi, li te konnen yo. Li te konn tout sa ki te pase, li te konnen tout bagay sou entènèt la, pa t gen anyen ki te prive, pa t gen anyen ki te kache, men li renmen Fednaelle, li asepte pran Fednaelle. Èske w panse paske la Fednaelle la, èske w panse kounye a li pral dakò pou yon moun ap sal imaj Fednaelle, li pral dakò pou yon moun ap pibliye foto bobori Fednaelle François ki se ex mennaj li, yo te gen yon relasyon ansanm. Jan de gason sa yo, si yon moun te konn kiyès yo te ye, ou pa ta janm frekante moun sa yo nan lavi w. Paske lè w te ansanm avèk yon moun zanmi m, ni pou fi ni pou gason, lè w te ansanm avèk yon fi oubyen yon gason, ou te mèt te gen foto sexy moun nan, imedyatman ou pa avèk moun nan ankò, li jwenn yon lòt moun k ap chouchoute l, k ap regle yon bagay serye pou li zanmi m, se siprime foto a. Ou pa gen dwa ap lage foto moun sa a nan lari. Ou pa gen dwa ap releve le passé. Ebyen Wender li menm ki te arive fè yon pòs epi Lion li menm atake Wender fò. Lion atake Wender jouk nan zo pou l wè si l te kapab lage Fednaelle François nan lari e nou pral moutre w kòman bagay la ye. Wender te di konsa zanmi m, ou se pi bèl paj nan istwa m cheri. 100%. Tout otan m ap viv, m ap mete respè sou non w. Ou mèt ta mande m ti chyen k ap jape a a ka fèt depi ou wè w se bese tèt, bese tèt ba bay Queen pase. Men bagay la wi. Pandan m poko mouri la a, w ap alèz kou lèz. E m ap fout enjoy ou nèt. e m poko ap mouri. Bon m mèt ta mouri, m a fout tounen. Gade koze, gade sa lanmou ka fè. Cheri fè bwi, lage kò w nan men m tèt glas. Li tag madanm li. Fednaelle François, oh my good. Dènye zèl 4 mwen. Ou tande bagay? Mon désir Widza. Èske w tande kisa lanmou ka fè zanmi m? Èske w tande kòman mari Fednaelle la li menm ap esprime l pou madanm li? Kite m fon ti leson pase. Ou wè nan lavi, pafwa pa gen fi ki bouzen. M ap fè yon leson pase la, wi. Paske yo te konn ap di Fednaelle François ki dit, ki dat. Way, yo te konn ap di Fednaelle François yon pakèt bagay, denigre l, sal imaj li, pran l pou moun li pa ye. Ebyen nan lavi zanmi m, pa gen moun, pa janm gen moun vre ki bouzen. Imedyatman moun nan jwenn yon moun k ap trete l byen, k ap chouchoute l. Ou wè gen fi, lè yo avèk yon nèg, yo poko menm bezwen lajan nan men nèg la. Paske nou tout konnen Fednaelle François li menm se yon moun ki travay di anpil, ki pa rete chita sou kont gason. Fednaelle pa moun ki rete chita sou kont gason, se yon fanm ki travay di anpil. Men imedyatman, Wender li menm ap chouchoute Fednaelle. Gen bagay Fednaelle ap jwenn, gen love, gen lanmou Fednaelle ap jwenn, ta sanble pyès ex li yo potko janm ba l yo. Fednaelle pa bezwen di w. Wender pa bezwen di w, ou wè moun sa yo zanmi m, san foulay, e pa foulay k ap fèt, ou wè yo gen lanmou. Gen lanmou nan kay la wi. Ou wè gen lanmou nan relasyon an. Gen anpil moun k ap fè foulay sou entènot lan, sa w wè yo ap viv sou entènot lan, nan kay la pa konsa. Men pou Fednaelle François zanmi m, ou gentan wè sa w ap viv sou entènot lan, ou gentan wè lakay la se reyalite a sa. Pa di 100% non, paske nou konnen lang a dan pa janm pa mòde. E si w nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, nou pa janm nan ti diskisyon, konnen se de mafya k ap mache, de vòlè k ap mache. Paske lang a dan toujou mòde. Nou gen Christoo, fanm fòt, ki t ap pale konsa. Pou konpòtman kokorat misye afiche aprè l fin kite avèk dènye zèl 4 li a, 4 li sa, espwa l fini. Mwen santi si l te gen videyo entim dam nan li t ap lage l yo nan lari paske misye grapyay anpil. Sa a li frape Lion paske li wè Lion enpeche Fednaelle viv. Lion t ap al reponn wi. Epoutan, m gon pakèt wi la. Gade sezisman Letènèl. Letènèl tande wi Letènèl. Tande wi. Letènèl, kenbe men Lion wi. Kenbe men l, kenbe men l pou l pa pibliye yo. Paske pa bliye zanmi m, Fednaelle François gen anpil moun ki pa vle wè l, imedyatman Lion ta pibliye bagay sa a. Do Fednaelle François pran sou entènot lan. E zanmi m kite m di w tande, menm si w avèk mari w, ou te mèt te marye ansanm avèk mari w, oubyen mennaj ou, ou te fè mennaj ou konfyans anpil, bat pou pa gen foto entim li, entim ou sou telefòn li. Imedyatman ou genyen l, ou p ap ka pouse kò w. Ou wè lè w t avèk yon nèg ou pa avè l ankò e l pa gen foto entim ou zanmi m, ou ka ouvri kò w sou entènot lan jan w vle, ou ka atake l jan w vle, ou pa panse l ka pibliye anyen. Lion di, epoutan m gen yon pakèt wi la. Kounya si m di, si m di jan w pale a fè m nève epi m chwazi poste yo, kisa w ap fè? Tande wi Letènèl. Tande wi Papa Bondye. Papa Bondye tande wi. Men nan kisa Lion vle lage Fednaelle François? Daprè ou menm, èske w panse mari l la li menm, Wender, menm si l renmen Fednaelle François anpil, men gen bagay li p ap ka pran, gen chòk zanmi m li p ap ka pran. Moun pral griyen dan sou li, èks madanm li pral griyen dan sou li, fanmi madanm li pral griyen dan sou li. Gen chòk li pap ka pran. Lyon atake Fednaelle François jouk nan zo. Li atake l fò.